Bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl Bernard King nan. Jodi a se yon plezi pou mwen pou m ka pote bèl ti videyo sa pou ou. Kòman ou ka anndan WhatsApp epi ou antre nan yon lòt aplikasyon san ou pa bezwen peze bouton retounen. Avan nou kòmanse, pa bliye si w renmen ide a se bay videyo a yon like epi abòne avèk chanèl la, peze ti klòch la pou w pa rate okenn videyo n ap lage. Se pati! Nou prale nan Play Store. Play Store. N ap prale nan ba de rechèch. Ba de rechèch, n ap make Toolbox. Toolbox. Men li, Toolbox. Epi w ap fè rechèch. W ap pran dezyèm aplikasyon an, men li. W ap klike sou li. W ap enstale l. Kòm mwen enstale l deja, m ap peze ouvri. Lè w fin ouvri l, ou wè 3 ti bagay sa yo, w ap aktive yo. Men li, w ap aktive premye a, ni dezyèm nan, ni twazyèm nan. Bon, m montre nou yo, men li. Men sa m ap aktive yo, men yo, 3 sa yo. Apre sa, nou prale nan Select Application. Men li, Select Application. W ap seleksyone aplikasyon w ap mete sou WhatsApp la. Nan ti bagay la pou ka antre sou yo. M ap pran lektè videyo avè mè fichye. Ok, apre sa mwen pral nan WhatsApp la pou m montre nou. M ap retounen. Mwen prale nan WhatsApp la. Ok, lè m rive nan WhatsApp la, nou wè ti ikon nan kote l parèt pa anba. Anba a goch. Ban m moute l anlè pou nou. M ap mete l anwo a dwat. Men li, nou wè l. Men li, 3 ti pwen li gen. N ap klike sou li. Nou wè 2 aplikasyon parèt, men li videyo avè mè fichye. N ap klike sou videyo a. Nou klike sou li la. Kounye a la, li tou mete nou sou videyo a. Men li, mè videyo. Kounye a la, mwen pral antre sou mè fichye a. M ap peze l. Kounye a la, nou wè l tou mete m sou mè fichye a. Gen yon lòt bagay mwen pral montre nou ankò. Si nou bezwen chanje pou nou mete foto sou ikon nan. N ap retounen. Nou prale nan aplikasyon an. Epi kou fini, n ap antre nan aplikasyon an. Epi kou fini, n ap desann. Ok, n ap desann. Epi nou wè kote yo make chanje a. Men li, ban m montre nou li, ok. N ap klike sou li. Apre sa, nou prale nan galeri. Men li, galeri. W ap klike sou li. Apre sa, w pral chwazi foto a. Kounye a la, men foto m ap mete a, men li, nou wè l. Men ti foto a. M ap klike sou li. Kounye a la, yo ban m rekadre l. M ap nik rekadre l, epi kou fini, n ap peze ti V anlè a, nou wè l. Men li, m montre nou li. Epi n ap peze l. Epi kou fini, foto a ap tou moute sou ikon nan. Ok, nou wè foto a. Pa bliye si w te renmen videyo a, bay yon like epi kite yon kòmantè pou di sa w panse de videyo a. Bye bye tout moun, a la pwochèn, n ap retwouve nou nan lòt videyo.